Entènèt la, m wè l frèt la, pa gen anyen sou entènèt la. Zen sa a rantre, zen sa a, depi lè l fin antre zen sa a, pa gen anyen. Zen sa a, se li k ap fè aktyalite, pako gen yon lòt zen pou fè l antre. Definitivman sòlda. Pa gen zen, ou pa chèche zen, ou pa jwenn zen. Pa gen zen ditou menm. Paske zen sa a, li la pandan kèlke semèn, nou pa tande anyen. Se te Lynn ki t ap fè aktyalite. Se Lynn ki t ap fè aktyalite. Bon, Lynn p ap fè manje ankò, pa gen anyen. Pa gen zen. Mwen entènèt la frèt. Sòlda, p ap janm pa gen zen sou TikTok. E rezo sosyo yo di w. Ou gen dwa, zen an pa ko, gen dwa bouyi, l pa ko moute. Ou pa konn wè lè yon dlo ap bouyi, epi l bouyi anba chodyè a, epi apre sa l pral bouyi pou l fè kim. Enben, gen zen k ap bouyi. Si w pa ko wè zen, tann. Gen zen. Paske m te wè Uncle KG avèk Guy Wewe anfas anfas. Uncle KG ap joure Guy Wewe k pase anba k al mande Lynn entèvyou. Nou pa konn kijan sa ap fini. Li te bouyi anba a, bon, li pa fè gran tole. Men si se pou zen, plen zen. E rezo sosyo yo di w, rezo sosyo pa janm pa gen zen. E tout lajounen gen zen sou rezo sosyo. Zen k ap bouyi kounye a la, li pa ko bouyi pou l moute. Paske gen zen k ap bouyi. Gen zen k ap bouyi. Tann! M garanti w ap jwenn yon lòt zen k ap pral mete zen Sè Roselande nan out, epi lòt zen sa a pran plas la. E konsa rezo sosyo a ye. Se yon zen ki pou mete yon zen deyò. Se yon zen ki pou mete yon lòt zen antre yon lòt zen. Se yon zen ki pou mete yon lòt zen deyò. Se konsa rezo sosyo a fèt. Ou pa bezwen fatige w. W ap jwenn zen pa w. Gen zen k ap vini. Veye zen pa w. Veye pou zen w pa pran lari, sa m ta.